Bonswa, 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 m ap tann tout moun monte. Nou pral fon ti pale. E Kote nou monte, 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 monte. M p ap ret anpil. Pataje live lan. Paske m pral fon ti pale. M pral fon ti foure bouch mwen nan sa k pa regade m, men ki vin gade m, ki vin biznis mwen. Kèt fanm nan bèl, koulè m bèl. Shit. Excuse my language, but mwen fucking bèl. On timoun san makiyaj, san anyen. On ti blonde light ki nan figi l. Fanm nan bèl. Now that is a bèl fanm. Pataje, pataje, pataje. Pataje, pataje. Netèz yo kote nou. M ap salye Drama, m ap salye Priz Tabak. M ap salye Istwa Kache, m ap salye Pè Jojo, pwomotè pa m, pwomotè serye. M ap salye Tizè Blondedy. Hey Tizè, ou m ap salye la ou bebe. M ap salye tout netèz mwen yo. M ap salye Fabi Store, store pa w la si w bezwen bèl ti rad, bèl ti bagay pou fè kò w bèl. Ok, pa bliye pase nan Fabi Store. Se la w ap jwenn yo. Yon ti vire moun yo renmen an wi. Depi m fè l fò yo fè l tou. Yon ti vire a wi. Yon ti vire a wi. Men ni. Yon ti vire a. Depi m fè l fò yo fè l tou. Timoun fè yon screenshot. Ban m yon screenshot. Screenshot! Wouyy, men ti vire a. Depi m fè l fò yo fè l tou. Ann ale, ann ale. N ap salye Angel Hope. Ou menm ki gen pwoblèm cheve, li pa lòt ke Angel Hope. Men l tou la, m t ap pase yon ti grès devan tèt mwen, men ni. Men l tou la, ou p ap janm pa wè sa sou kwafez mwen. Paske se bon zanmi m. Angel Hope pou tout pwoblèm cheve. M ap pale avèk, ban m tou voye yon ti mesaj bay kèlke kliyan Angel Hope. Si w gen yon pwodui ke w pa resevwa nan men Angel Hope, ou gen yon bagay ke w pa jwenn nan men Angel Hope, ou pa bezwen vin fè pil bagay sa yo sou Facebook, jis ekri l. Anpil fwa nou tèlman gen kòmand, gen kòmand ki pase pami lafoul, gen kòmand ki pase pa atè ou pa konnen. So ede nou kliyan nou yo, ede nou pito, nou pa bezwen goumen paske m sur ke Angel bezwen satisfaksyon tout kliyan pou yo ka tounen, pou yo ka refere lòt moun. So travay avè l, se yon fanm menm jan avèk nou li ye. Sispann pale biznis li mal, jis paske w poko resevwa yon kòmand. Pwodui yo pran tan, lè l fin fè yo, l mete yo kouche. Ok? Mwen menm, m konn fè kòmand nan men Angel Hope. M ap resevwa pwodui m aprè yon mwa. Aprè 22 jou. Paske l di m, ah, Queen, fò m mete l kouche pou ou wi. Paske kou l voye l ba ou, ou pral sèvi avè l. Pwodui a pa kuit. Jan l fè pwodui l yo, se manyèlman li fè yo. So fòk ou ba l tan pou pwodui a kouche, pou pwodui a kuit, pou l kapab ba w rezilta. Paske ou menm, menm si l voye l ba ou, l di w kite l fè 3 semèn. Ou p ap kite l fè 3 semèn nan vre. Ok? Li menm li kenbe l, li fè l fè l pou ou. Epi lè pwodui a kuit, li voye l ba ou. M ap raple w, po m se Blonde Light, li pa lòt. On sèl Blonde Light la, on sèl krèm nan. Pa gen 2, pa gen 3. Po m se Blonde Light. Jan w ap gade la, nou pa gen mekòp, nou pa gen anyen, se sèl ti kò nou. Ok, ti po nou ki swa konsa. Semèn sa se krèm kawòt la m itilize. Avèk savon sitwon an, men ni. Wè li, li tou mouye paske m fèk sot lave figi m avè l. Wè li? Si w ap gade. Wè? M fèk sot lave figi m avè l. Ok? Anvan m monte live lan. Se krèm kawòt la. Men ni. Èske w wè? Wè bokal la? Semèn sa m pa itilize lòt Blonde Light yo, se kawòt la paske m te twò blanch semèn pase anwo. Dechouka la te tèlman fè m blanch, m pa t kapab itilize dechouka la ankò paske m pa renmen lè m blan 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 tankou koton an. M renmen lè ti koulè m jaune tankou chiko nan bon lang Pè Jojo a, ou konprann? M renmen lè men m jaune, men m pa blan blan blan. M pa renmen koulè blan blan. Ou sonje semèn pase lè m te live, m te blanch. M pa renmen sa. So se krèm kawòt la mwen sèvi. Pa bliye ke li vini avèk. Se mwen k mete l nan bokal sa paske se mwen k ap sèvi avèk li. Mwen mete yon label sou li depi avan yè m pote label la pou m mete sou bokal la. M kite l la, m mete l mennen. Ok? So se krèm kawòt la ki nan sa a. Mwen menm sa se pa m pou m sèvi. Ok? But nou konnen deja ke krèm kawòt la vini nan yon bidon konsa. M ap fè yon ti pwomosyon avan m foure bouch mwen nan sa k pa regade m men ki vin gade m nan. Nou pral pale de Stéphanie Pétion. Rale moun yo. Stéphanie Pétion m pral pale avè w. Ok? Men ni. Li vini konsa. Epi li gen yon krèm vizaj. Rale moun yo. Talè customer yo, m ap fè yon ti pwomosyon la, m ap rele nou talè. Men ni. Ok? Li vini konsa. Sèt sa vann 3,99. Li gen yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon. Se li k ban m koulè chiko sa. Semèn pase, nou sonje m te blanch, blanch, blanch. Lè m t ap pwomote dechoukay. Èske nou sonje? Kounye a nou wè mwen jòn. Ou wè li? Mwen jòn. Ou wè? Tout do m, tout kò m jòn. Ok? So, se li menm ki ban m ti koulè sa. Lè w achte sèt la pou 3,99, ou jwenn lòt sèt gratis, ou jwenn yon lòt krèm kò, yon lòt savon, yon lòt krèm vizaj. Ok? Si w peye pa Cash App oubyen pa Zelle, nimewo Cash App nou se nimewo biznis lan, 646 494 15 16. Oubyen w peye pa Zelle, ou p ap peye ni taks ni livrezon. Si w peye sou sit lan, w ap peye taks, w ap peye livrezon. Men si w peye nou pa Cash App oubyen pa Zelle, ou p ap peye taks ni livrezon. Cash App nou se 646 494 15 16. Zelle nou se 561 713 48 07. Pa rele nimewo sa, paske nimewo sa pa pou mwen. Lè nou rele, moun nan ap rakwoche sou nou. Ok? Pa rele nimewo sa, paske lè nou rele, moun nan ap rakwoche sou nou, se pa yon telefòn pou nou rele li ye, se sèlman pou peman. Peman Zelle, 561 713 48 07, pa rele l. Si w bezwen rele, rele 646 494 15 16 e se li menm ki Cash App la tou. M ap mande w Blondedine de, silvouplè, ekri nimewo yo pou mwen. Widji Lion mon amour, boul grenn mwen, pitit gason m, mari m, nonm mwen, pwomotè m, zanmi m, afè pa m, m renmen w cheri, m renmen w, m renmen w. Widji Lion m tèlman renmen w. Fò m fèmen zye m pou m di w jan m renmen w Widji. M renmen w anpil kòm yon gason. M renmen w, m di w mèsi pou lanmou w. Mèsi. Jojo Montana, Jojo Bear, mon amour. M renmen w anpil. Patrick Ferdinand, mon cœur, pwomotè pa m, pwomotè Nedèz yo, m renmen w. June Nedèz, kote w ye a cheri? Voye yon mesaj ban mwen. Rele telefòn biznis lan, fè m konnen ke w oke. M bezwen konnen w oke, June Nedèz. Sa yo se manb Nedèz. Iland Moreau, grenn vant mwen, boul sik mwen, fanm dous mwen. Alioni Adan, bò bòbòt goch mwen, m pa ka bò dwat la, e pou Veronica li ye, bòt bò goch la se pou ou li ye. Ok? M renmen nou anpil, mèsi, mèsi, mèsi. Tout Nedèz yo, nou tout ki sipòte m. Nou tout nèt. Sacha Fleur, kouzin mwen, afè pa m, mon amour, Dani Jean Philippe. Nou tout m renmen nou, m pap ka site non nou tout. Cécile, afè pa m, manman m, manman lavi m. M renmen nou tout, mèsi anpil, mèsi bokou pou sipò nou paske nou kanpe avè m. Mwen live jodi a m pral pale de Stéphanie Pétion Paul. Nou pral pale de sa, but ann fin fè ti promo a. So, si w peye pa Zelle oubyen pa Cash App, nou retire taks la, nou retire livrezon pou ou. Ok? So, ann di ke ou pa vle peye sou sit la, ou peye pa Cash App oubyen pa Zelle, 3,99, nou retire shipment an, avèk, nou retire shipping nan avèk taks lan pou ou. Ok? Pa bliye nou gen sèt dechoukay lan. Li vini konsa. Dechoukay lan, si w pa vle blanch, pa sèvi avè l. Paske mwen menm sa avè l m t ap sèvi semèn pase a, li tèlman blanchi m, nou wè nan kawòt m lage kò m. M pa kapab. M pa renmen po m blanch. Mwen m wè moun renmen sa. Lè yo parèt moun nan tankou yon mò, mwen m pa renmen sa. M pa renmen krèm ki fè m blanch, blanch, blanch. Lè m ap pwomote krèm nan, m ka pwomote l pou m montre w, paske m pa vle pou Makayla José, hey mon amour, hey boul sik mwen. Ou konprann? M pa vle pou fè w wè rezilta a. So m itilize l pou yon 2 semèn. Men apre sa, m p ap rete paske mwen m pa renmen blanch. Gen moun ki renmen lè yo blanch, blanch. Mwen m pa renmen sa. M gen jan m renmen pou koulè m ye. M renmen ti koulè m jan w wè m ye an la. Wè li? Wè jan m ye? Konsa m renmen ti koulè m. Wè? Ou ka wè plim zye m, ou ka wè tout afè m, tout se natirèl. Pa gen anyen sou mwen. Ok? Sa se pou moun k ap blanchi sèt dechoukay la. Moun k ap blanchi, ou gen tach, ou gen bouton, ou gen akne. Ti dwèt ou yo, avèk dechoukay ou pa menm bezwen nan koliresè a menm pou dwèt yo, pou ti kote rebèl yo, paske l tèlman fò, l ap blanchi w nan moman. Ok? Li vann 3,99 dola. Si w achte l sou sit lan, w ap peye taks, w ap peye livrezon apre 3,99 la. Si w peye sou Cash App oubyen PayPal, oubyen Zelle, ou p ap peye pou yo. Gade sou tèt videyo sa, w ap jwenn Cash App la, w ap jwenn Zelle la. Ou ka peye dirèkteman nan Cash App avèk Zelle pou pwodui w yo. Ok? Pa bliye tou ke nou genyen mini set la, li vini konsa. Bon, m pa gen savon sitwon la, se savon pa m nan, m tout lave figi m nan ke m gen la, m ap montre nou li. Li vini konsa avèk yon savon sitwon, ok? Ou jwenn yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon sitwon. Li vann sèlman 100 dola. Ou kapab peye pa Zelle oubyen Cash App pou nou kapab retire livrezon an. Livrezon an se 15 dola plis taks state kote w ye ap mete taks sou li, m pa konnen, sa pral depann, l ap vin ou 120 konbyen, 128, 123, 127, sa depann nan ki zòn ou ye. Men lè w peye l pa Zelle oubyen Cash App, ou peye l sèlman 100 dola paske nou retire tout pou ou. Ok? Moun nwa m yo. Savon an ti jan mouye paske m fèk sot lave vizaj m avè l. Ou wè li? Ou wè lè krèm ou bon? Ou wè pla men m? Èske ou wè li? Ou wè pla men m? Ou wè do men m? Pa gen kache men nan Blonde Life. Pa gen kache men. Pa gen al nan pisin pou sere lonbrik. Pou sere kò. Pa gen vin live fò met gan nan men. Pa gen vin live ou kenbe yon telefòn se konsa. Moun nan live, l ap bat pou l pran yon bagay nan telefòn nan se konsa non. Nan Blonde Life se ouvè kò w, kale kò w. Tankou Alioni t ap di l yè swa, ouvè kò w, kale kò w, kale kò w, kale kò w. Lè w ap pale a limena yo se hey limena, hey limena, gat mwen, hey limena. Ti zong ou bèl se kale kò w, ouvè kò w cheri. Pa gen koze konsa, ou konprann? Se fè sa w vle. Èske w wè jan figi m rajeni? Ou wè jan figi m rajeni? Kawòt la. On semèn m pral gen de m ap sèvi avèk kawòt la. Èske w wè jan figi m, vizaj mwen rajeni? Èske w wè l? Ou wè sonje semèn pase zye m te tou nwa, m te fatige anpil? Èske w wè jan vizaj mwen rajeni? M jis lave figi m avèk savon sitwon an la, epi m mete on ti krèm kawòt nan figi m, krèm kawòt vizaj la nan figi m. Èske w wè jan vizaj mwen jòn? E pa bliye moun nwa mwen yo. Nou gen sèt sa. Li vann 345 dola sou sit lan. Li vin avèk yon savon sitwon. Sèl krèm sa ki nan bokal nwa sou sit la. Pataje live la. Pataje live la silvouplè. Pataje live la. Pa bliye Mikaela José Ferdinand ki anba live lan la. Ou menm ki bezwen pwòpte kay ou, bezwen netwaye kay ou, bezwen dekostike kay ou, ou pa gen tan, w ap travay, ou pa gen tan pou fè anyen lakay ou. Kontakte Mikaela Joseph. Li gen yon konpayi, se clean yo clean kay moun. Rele l, se yon Blondedine Edeur li ye. Medam Blondedine Edeur yo ki bezwen moun pou clean kay nou. Rele Mikaela pou clean kay la pou nou. Sipòte Blondedine Edeur, sipòte Blondedine Edeur parèy nou. Lè youn nan nou ap fè biznis, sipòte youn lòt. Ok? Sa se krèm pou moun nwa. Li gen yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon sitwon ladan l. Se youn nan krèm ki pi chè, ki pi bon sou sit la paske li menm li pa gen bagay blanchi ladan l, li pa gen bagay chanje koulè, li pa gen bagay anyen ladan l. Se sèlman fè po a bèl, fè po a soup, fè po a fen. Jan w wè po m fen an la, mete ti grès nan po a, ou wè kò m, ou wè ti po m, ou wè menm ti bouton anba po m ou ka wè yo. Ou wè yo paske pa gen anyen ki kouvri yo, ok? Pa gen anyen ki kouvri yo, se po natirèl mwen ki la san anyen ladan l. Ok? So, li vann 345 dola apre taks avèk livrezon sou sit lan. W ap peye l 345. Men si w peye pa Cash App oubyen pa Zelle, w ap peye l sèlman 250 dola. Nou gon spesyal jiska vandredi a minwi pou 250 dola. Sou Cash App, sou Zelle. Cash App la se 646 494 15 16, nimewo biznis lan. Zelle lan se 561 713 48 07. 250 dola sèlman pou medam nwa mwen yo, medam wouj tou ki pa vle blanchi, ki gen tach, ki gen akne, ki gen bouton, ki gen lota. Se krèm pa w lan sa. E lè w achte l, nou double l, nou ba w yon lòt gratis. Ok? Nou ba w yon lòt gratis. Nou ba w 2 savon, nou ba w 2 krèm vizaj, nou ba w 2 krèm kò. Tout sèt nou yo buy one get one free. Lè w peye pa Zelle oubyen Cash App, ou pa peye taks, ou pa peye livrezon. Se yon nouvo spesyal ke n ap run kounye a. Pou moun ki t ap mande m savon dechoukay la, ki fin fou avèk savon dechoukay la, yo pa ka viv san li yo. Sorry guys, nou pa ka viv san savon dechoukay la. Ou wè li? Ou pa wè? Tout ti bouton k nan figi m. Pa yon ti bouton non, se kote doktè a te foure bagay la. Paske anba babin mwen te tèlman gwo, ou wè l poko fin geri, ou ka wè venn yo poko fin geri, yo poko desann. Se kote l te foure bagay yo pou sòk fat la, paske m te bezwen jaw mwen yo vin long. Ok? M pa ka ban nou manti. So, se ti kote sa yo la yo te foure egwi a pou rale grès yo retire nan figi m. Ok? So, pou moun ki t ap mande savon dechoukay la, m potko genyen l sou sit la paske lè m te mande dam nan li, li te di ke li pa vle vann savon an pou kò l. But, finalman, mwen konvenk li, li ban mwen ni. So, w ap jwenn 3 savon konsa sou sit la, 3 savon dechoukay la, savon blanchi po a. Si w pa gen kòb pou pran krèm nan, ou ka pran 3 savon pou sèlman 90 dola. 99 dola. 100 dola pou 3 savon an. Si w peye l sou sit la, l ap vin ou 123, 127, 129. Si w peye l pa Cash App oubyen Zelle, l ap vin ou sèlman 100 dola. Ok? Konsa tou, nou gon grenn savon dechoukay sou sit la pou sèlman 40 dola. Ou ka pran grenn savon pou 40 dola. 3 plis nan avantaj ou paske 3 pou 100 dola, on grenn pou 40 dola. So, sa depann de ou menm. Li fèk ajoute sou sit la, so pase sou sit la pou nou pran li. Moun ki t ap mande savon kawòt yo, nou potko ka gen savon kawòt yo sou sit lan. Nou wè dat krèm nan sòti, m potko gen yo paske yo potko ban mwen yo. Paske mwen se nan men moun m achte l. Si moun nan pa vle ban mwen pou m vann li an detay, pou m vann li pa grenn, m pa ka vann li. Paske mwen menm se pa mwen k brase krèm, se pa mwen k brase savon. Yo fè yo pote pou mwen. Epi mwen menm, mwen mete yo nan ja, nan bokal, e sa fè w ap wè ja m yo. Ou p ap wè yo nan Alibaba, ou p ap wè yo sou AliExpress, ou p ap wè yo nan Amazon. Paske se mwen k achte ja mwen nan specialty bottles, nan bulk, apothecary, epi mwen menm mwen mete bagay ladan yo. Nou gen 3 savon kawòt la sou sit lan. Pou 90 dola, gen moun ki gen dwa pa gen kòb pou yo pran tout je a, ou pran savon an, paske savon an vrèman efikas. Pou 99 dola, pou 100 dola. Si w peye l sou Zelle oubyen Cash App, w ap peye l sèlman 100 dola. M poko ka pran kliyan, fò nou ban m yon ti tan. Blondedy Ferdinand Shop? Alo? Hello? Wi, bonswa kòkòt. Kòman m ka ede w? Bonswa. Wi, cheri. Mwen te order. Cheri, w ap rele aprè live lan. Aprè live lan. Ou wè m live, m tande w ap tande live lan. Ou pa ka rele m pou w ap di m ou te order kòkòt. Tann lè m desann. Kòman m pral fè ede w kounya? M live, m pap ka chache l pou ou. 3 soup kawòt lan pou 99 dola, ok? Nou gen yon grenn tou pou 40 dola. Ou menm ki ta bezwen yon bèl koulè jaune, men avèk menm koulè k sou mwen an la, ok? Menm koulè k sou mwen an la. Ou wè menm ti grès ki nan po tèt mwen, ou kapab wè yo. M toujou montre nou sa, m montre nou diferans lan. Ok? M parèt devan kamera, m ouvè po m, mwen montre nou. Ou konprann? Pou nou kapab wè, pa gen fake la, pa gen manti ladan l. Ok, ou menm ki ta bezwen sa avèk, sa avèk savon sa, se ak krèm savon sa m ap sèvi. Ou menm ki ta bezwen 3 savon sa, li sou sit la pou 99 dola, epi w ap jwenn yon grenn pou 40 dola. Yo ajoute maten an, paske se maten an, li ban m ok pou ke mwen poste l. M tou fè kòmand lan, soap la poko vini, but ou ka kòmanse fè kòmand ou paske l di m ap resevwa l jedi maten. So, ou mèt fè kòmand ou jedi maten pou m voye l ba ou. Pa bliye nou gen savon papay la, pa bliye nou gen savon lèt la. Ou menm ki bezwen Blonde Light, regular Blonde Light, ou pa bezwen Blonde Light dechoukay ni kawòt la, ou bezwen regular Blonde Light la, premye Blonde Light la ki toujou bon, ki vrèman bon, ki ba w grimèl la, ki retire tach, ki retire bouton, ki retire akne, ki retire lota, ki retire egzema, ki ba w bèl koulè a. Pa bliye li vini konsa avèk yon krèm vizaj pou 3 45 dola sou sit lan. Lè w achte l, nou ba w yon lòt sèt gratis. Si w peye l pa Cash App oubyen pa Zelle, ou p ap peye taks ni livrezon. 3 45 Cash App oubyen Zelle. Now, kisa m gen pou m di w? Sa w kapab fè, ou menm ki bezwen Blonde Light lan, nou genyen Nether 7 la. Nether 7 la, se pou blonde, se li pote non Blondedy Nether's yo, fanatik yo k ap sipòte m yo, fanatik yo k ap ban m lanmou, fanatik yo k ap pouse biznis mwen, se non yo li pote. Li gen 2 krèm kò ladan l, 2 krèm vizaj, 2 savon. Se savon sitwon an ki ladan l, men m pa gen 2 savon sitwon avèk mwen la, m pran nenpòt savon. Li gen 2 savon sitwon ladan l, je a vini konsa. 2 krèm kò, 2 krèm vizaj, 2 savon, pou sèlman 239 dola. Ok, si w peye pa Cash App oubyen Zelle, 239 dola, si w al sou sit lan, y ap chaje w taks, y ap chaje w livrezon. Apre sa, kisa m te gen pou m te di nou ankò? Wi, ki lòt pwen m bezwen di nou sou biznis lan? Biznis lan disponib, shop lan disponib sou Facebook. Lè w al nan Facebook mwen, klike sou shop, ok? Ou klike sou shop, w ap kapab achte. Ok? W ap kapab achte. Bouch mwen sèch. Ou pa gen pwoblèm, se Blonde Light ki fè bouch mwen woz, ou ka pase krèm ou nan bouch ou, ok? Mwen se li m itilize lè bouch mwen sèch, ok? Paske li gen bon ti lwil ladan. Ou pa gen pwoblèm pou itilize Blonde Light nan bouch ou. Li p ap fè w anyen. Li p ap fè w anyen. Wè? Li gen bon gou, li pa gen okenn move gou. M pa di w pran kiyè pou manje l non, but li pa pral fè w anyen. Ok? So, se li k fè bouch mwen woz konsa. Moun ki bezwen bouch nou woz yo, pase Blonde Light la nan bouch nou. Ok? So, sa m t ap di nou an? Sa m t ap di timoun? Bagay la dekoupe m. J'ai oublié, oui. Subitement, j'ai oublié. Ok. Sa m t ap di timoun? Sa m t ap di? Ban m pran lòt sijè paske m bliye sijè m t ap debat lan. Pa bliye, wi, shop lan disponib sou Facebook, ok? Lè w klike sou Facebook, lè w rive sou Facebook paj mwen an, blondediferdinandshop.com nan, w ap wè l make shop. Ou ka jis klike sou shop la pou achte. Instagram mwen, Blondedy Ferdinand Shop, li gen 1 milyon pwen 1 moun ladann nan. W ap gade wè l make shop. Ou ka klike sou shop la pou vann pwodui Blondedy Ferdinand, pou achte pwodui Blondedy Ferdinand yo. Ok? So ou pa oblije al sou Google, al sou entènèt, al sou whatever. Si w pa konn kòman pou fè l, jis al nan Instagram mwen oubyen Facebook mwen, paske shop lan kalifye kounye a, li verifye pa ni Facebook, ni Instagram, pou ke mwen vann pwodui yo sou social network sa yo. So ou ka achte dirèkteman la. Konsa tou, ou jis vle al sou Google, ou tape blondediferdinandshop.com, ou achte la. Ok? E kounye a nou bay moun aksè pou nou retire kòs pri livrezon an pou yo avèk taks la. Men fò w peye pa Cash App oubyen fò w peye pa Zelle. Lè w fin peye pa Cash App oubyen Zelle, w ap fè screenshot peman an, ou text mwen non ou, text mwen adrès ou, si gen nimewo apatman ou mete l ladan l, epi ou voye di m kisa ke w achte. Si w al sou sit la ou wè yon pwodui vann 319 dola, w ap jis voye 319 dola la ban mwen paske pa gen ankenn anyen k ap ajoute sou li ankò. Ou wè pwodui a vann 100 dola, w ap voye 100 dola la ban mwen paske pa gen anyen k ap ajoute sou li ankò. Kèlkeswa kòb li ye a, ou wè l pri pwodui an, ou voye l ban mwen. Pa bliye Tania Boutique sou Facebook la, se yon jenn fanm m renmen anpil. M wè k ap fè anpil efò, m ap salye w Tania paske m wè w anba live lan la. K ap fè anpil efò, k ap vann bal pèpè. Ou menm ki gen fanmi w an Ayiti, n konn kòman bagay yo ye nan moman la. Voye yon ti bagay ba yo, achte yon bal pèpè voye ba moun nan. Sispann voye 20 dola, 30 dola, 50 dola, 60 dola, ba moun nan yon ti degaje. Ok? Ba l on ti degaje nan konsa ou p ap pede voye, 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 voye ba li. Ok? So, li menm, lè w ba l ti degaje a, l ap kapab degaje l, l ap fè kòb epi ou fè l revoye manman lajan ba ou ankò, ou pran lòt bal nan men Tania ankò. L kenbe benefis la, ou pran manman lajan, ou pran lòt bal nan men Tania ankò. Ok? So, al pran afè nou nan men Tania, ba l pèpè nou, m kwè l fè tout bagay sa yo. Ou menm ki bezwen bwat manje fanmi w ann Ayiti la, moun yo pa ka sòti, yo pa ka al ankenn kote. Moun yo pa ka leve pye yo paske peyi an yon ti jan tèt anba nan moman la. Pa di yo ret lakay, ret lakay pou grangou ap tiye yo. Pase nan Miss Kreyòl, al sou paj Miss Kreyòl la, al achte manje, voye bay fanmi nou ann Ayiti. Antre sou paj mwen, w ap wè sit la, w ap wè telefòn nan, w ap wè tout bagay yo pou voye manje bay fanmi w ann Ayiti. Avèk Miss Kreyòl. Irlande Moreau Shop, w ap jwenn bèl rad, bèl ti bagay pou mete sou ou, bon cheve, bon perik, bon sandal, bèl bagay, bèl valiz. Ok, Suny Saint Just, si w bezwen brand name Gucci, Louis Vuitton, kèlkeswa sa li a, al nan Suny Saint Just. Fabi Store, nou konnen deja, al nan Fabi Store pou tout bèl ti gengen ou bezwen sòti kote w prale a, al nan Fabi Store. Aniel, pa bliye pase nan anielstore.com pou al achte. Ok, pou al achte. Bèl rad, bèl soulye, bèl sandal, kèlkeswa jan sa ye a, pase nan Aniel Store. Medam sa yo se afè pa m yo ye, biznis yo se biznis mwen li ye. Medam sa yo sipòte m anpil e se netèz yo ye, m mande netèz yo pou nou sipòte yo. Ok? Merci beaucoup. Se te sa m te gen pou m te di nou, se ti pwomosyon sa m te gen pou m fè. So, kounye a m fini, nou pral pale de Stéphanie. Stéphanie Pétion Paul, m vin pale avè w. M vin pale avè w paske w se twazyèm viktim nan. Ou se twazyèm viktim nan paske sè Mona se te premye viktim nan. Blondedy Ferdinand se te dezyèm viktim nan. Kounye a nou gen Stéphanie Pétion Paul ki se twazyèm viktim nan. Ok? Stéphanie Pétion Paul, ou se twazyèm viktim nan. E rezon k fè ke mwen vin pale avè w paske w fè erè. Ou fè erè ke anpil lòt moun fè. Ou t ap atake m, ou t ap joure m, ou t ap desann biznis mwen, ou te kreye 50 000 fo paj, menm erè Pè Jojo te fè a w fè l, menm erè Tori te fè a w fè l, menm erè Shell 50 te fè a w fè l, paske nou t ap achte yon imaj, nou t ap achte yon idantite, nou t ap achte yon moun ki p ap janm moun sa yo pwojte ke yo prezante ke yo ye a vrèman nan vi yo, paske yo pa kapab moun sa vrèman vre, paske se pa moun sa yo yo ye. E yon lè m te kanpe m te di l, an 2018, antre 2019, m te di ke nou gen pou nou wè vrè vizaj moun sa yo. E m te di m ap fè mask la tonbe. Men mwen menm, mwen konnen yo, m te di m ap fè mask lan tonbe a, m pa t panse l t ap tonbe atè konsa. M panse li te ka sot tonbe sou yon kabann, li te ka sot tonbe sou yon chèz. Pataje live la. Li te ka sot tonbe sou yon chèz, men m pa t panse l t ap sot depi anlè nan katriyèm etaj la pou l tonbe atè konsa. Mask la tèlman tonbe, mask la kraze. Ok? Menm si yo ta vle remete mask lan ankò, yo pa kapab remete l ankò. Stéphanie Pétion Paul, premye bagay ke m ap di w, ou fè anpil erè, ou di anpil moun betiz, mwen menm espesyalman, ou joure m anpil, ou denigre m anpil, ou te konn rele m vòlè. M konn ap gade w k ap fè kòmantè, w ap rele m vòlè. M poko janm vòlè nan vi m. M poko janm met men m sou sa ke m pa posede. M se yon moun m soufri grangou anpil, m pase mizè anpil nan lavi m. M te konn mande, men m pa t konn vòlè. Nenpòt moun sou Facebook lan la, zanmi ansyen m, yo ka di w m te konn mande prete. Yo ka di w m te konn mande yo. Yo ka di w m te konn mande yo sèvis. Men pa gon moun ki kapab kalifye, ki kapab sètifye pou yo di w ke Blondedy te konn vòlè. Se pi gwo bagay lè yon moun rete l ap rele w vòlè. Lè moun nan pa konn istwa w, li pa konn pase w, li pa konn sa k te rive w nan lavi w, li p ap janm konnen tou. Paske gen bagay ki rive w nan lavi w, ou p ap janm ka kanpe pou eksplike moun. Paske w gen moun ke w ap pwoteje. Ou gen idantite ke w ap pwoteje, moun ki chè a ou menm, moun ki se kè w, moun ki se ou menm. Ou pa ka mete idantite deyò. So ou prefere pran fòl la. Ou konprann, ou prefere pran so a, tan ke moun sa pran so a. With that being said, Stéphanie Pétion Paul. Ban m di w yon ti bagay. An depi de tout domaj ke w fè sou net la. M t ap gade yon live ou yè swa. Ou konn sa fè m gade live ou paske se yon moun konsa m ye. Lè m priye, lè priyè m reponn, fò m wè rezilta priyè m. Lè m kriye, Bondye tande m, paske men m pran Bondye nan syèl la kòm temwen m. M poko janm vle mal pou yon moun. M poko janm, m pran Bondye nan syèl la ak tout sa m posede kòm temwen m. M poko janm vle mal pou yon moun. M poko janm fè yon moun mal. Piblikman, dèyè rido, dèyè fenèt, dèyè telefòn sa. M poko janm konnen Bondye nan syèl la m pran kòm temwen m. Pou m kreye yon fo paj. Pou m di yon moun yon mo deplase sou yon fo paj. Pou m di yon moun yon mo k pa temwanye grandè l, Bondye nan syèl la m pran w kòm temwen sou tout sa ke m posede, sou tout sa ke m ye. E nan ti sèk sa, tout sa ke m ye, fanmi m, pitit mwen, manman m, tout antre ladann Seyè, pou m fè yon moun mal. M poko janm voye yon moun al joure yon moun pou mwen sou nèt la. Malgre tout sa ke moun fè m, piblikman, dèyè do, dèyè dra, dèyè rido, dèyè ekran telefòn sa, m poko janm fè l. E si m te konn fè l, gen anpil bagay moun sa yo fè, yo t ap rive sou mwen deja. Yo t ap atenn mwen deja. Mwen kilbite, paske Bondye te kite Jòb kilbite. Li te kite Jòb kilbite. Li te bay Satan pouvwa, li te di, gade fè Jòb sa w vle. Pa touche nanm ni. Bondye te ban nou pouvwa, nou te fè m sa nou vle. Nou sal imaj mwen, nou sal imaj pitit mwen, nou sal imaj nèg mwen, nou sal biznis mwen, nou sal idantite m, nou akize m de vòlè, de tiye moun, de bouzen, de madivin, de tout bagay. Nou sal mwen. Nou pran moun ki pi sal pase m. Nou te vin vann li, nou fè l kanpe. Ou, madanm, fè l kanpe devan m. Fè l viv on vi mansonj. On moun ki te sot on ti jwèt, li te ye pou mwen on ti toy. On moun m di l fè la, l fè la. M di l monte la, l monte la. M di l desann la, l desann la. M di kanpe, pa mache, li pa mache. M di bese, li bese. M di kouri, li kouri. Ok? Ou fè l kanpe devan m. Pou te sal mwen, pou te desann mwen, pou te denigre m. Nou vòlè biznis mwen anba vant mwen. Nou vòlè biznis mwen anba vant mwen. Lè m prale m kite biznis lan avèk tout lajan ladan l ban nou. Nou still pa t vle m ale. Nou still pa t lage pye m pou m t ale. Jounen jodi a m ap gade w Stéphanie Pétion Paul. M ap gade w k ap kriye, m ap tande w, kri w rive nan zòrèy mwen. Kòm on fanm, ou gon pitit, w ap debat. Mwen m sèmante pou moun sa yo pa kreye viktim sou nèt la ankò. Mwen se te dènye viktim nan. Mwen sèmante, se pa ke m kanp avè w non Stéphanie paske w fè m anpil. Men se vle m pa vle yo vin kreye viktim sou nèt la ankò. Li ase, li lè li tan. Nou kreye ase viktim. Nou fè moun ase mal. Nou fè moun ase mal. Sè Mona t ap vann krèm pou ou. Vann krèm ou byen. E li k mete w sou nèt la. Li k ouvè biznis ou. Paske se mwen ki ta pral vann krèm ou, patnè w pa t vle m vann krèm nan. Ou pran sè Mona, li konseye w pou pran sè Mona paske l pa t vle m antre anba banyè w. Paske l te di si m antre anba banyè w, w ap pran m nan men l. Ok? Li pa t vle m vann krèm nan pou pa t pran m nan men l. Li fò konseye w, li fè w pran sè Mona. Ou pran sè Mona. Sè Mona vann krèm nan. Sè Mona e pa bon l bon pou mwen. Men verite, fò m di l. Li te vann krèm ou an. Li te reprezante krèm nan. Krèm nan jwenn tout popilarite sa yo se sou do l, se gras a li. Lè w lage l, ou lage l mal, ou jete l, ou desann li, ou ba l presyon, ou gade, ou matipinen l, ou fè l pase nan fatra, tout moun pran l pou mantez, tout moun pran l pou pa bon. Li lè li tan. Ou pap kreye mantez sou nèt la ankò. Ou pap kreye vòlèz sou nèt la ankò. Ou pap kreye asasen sou nèt la ankò. Ou pap jwe wòl viktim ankò. Ase. Nou done. Nou pap fè sa ankò. Li lè li tan pou nou kanpe sou de pye militè nou pou nou vann ba krankran nou kap pete po moun nan pou kont nou. Pou nou vann ni pou kont nou. Avèk pwòp syè fon nou. Avèk pwòp kouraj nou. Konbyen viktim pou nou kreye sou nèt la? De twa zan nou favè, nou itilize yo, nou pran popilarite yo, nou vann imaj yo, nou fè yo tout sa nou pat dwe fè. Apre sa, kisa nou fè? Nou vin sou menm nèt la, nou desann yo, yo pat bon pou nou, mwen menm sa nou fè m. M gon konpayi avèk nou. Mèt konpayi met menm valè lajan ak nan konpayi an avèk nou. Met menm valè lajan nan konpayi avèk nou. Sa nou fè? Nou mete m atè, nou di m vòlè. Pandan se tan m pat janm gen aksè ak lajan nan konpayi. M poko janm wè lajan konpayi yon jou nan vi m. Nou kreye fo chèk sou non m pou nou poste. Nou kreye fo papye sou non m pou nou poste. Nou pran konpayi an anba men m. Nou fè m pase pou bèt nwa. Nou fè m pase pou sesi. Se bouzen m ye. M ap vann bounda m. M ap vann bòbòt. Se pa li n ap fè kounya a? Nou p ap kreye viktim ankò. Pwoblèm mwen gen avè nou an pa pèsonèl. Mwen jis pa vle nou kreye viktim ankò sou nèt la. Lè n fin itilize yon jèn fi sou nèt la, sispann fè l pase pou viktim. Sispann fè l pase pou sa k pa bon. Lè w te itilize yon moun, ou fin itilize moun nan, di moun nan bye bye. Ok? Fòk ou gen kouraj pou di moun nan bye bye. Mwen kisa m te fè? M pa t fè anyen non. On sèl bagay manman m te fè on rèv. Manman m te di m si m pa rale sòti toubiyon dlo sa nou pral vide sou mwen an m p ap ka deplase ladan l. Jantiman m genyen l nan kamera. M gen l nan kamera, reyinyon an te rikòde pou reality show a, nou sonje? Lè w te chita w t ap kriye pou m pa ale nan konpayi an. Ou ofri m 80 pousan nan konpayi an. Ou, lè m pa pran 80 pousan, ou ofri m tout konpayi an. Mwen still pa t pran l, paske konpayi an t ap fè ti 10,000 dola, ti 8,000 dola, yon bagay mwen fè nan yon jou, li pa t enterese m ankò. Kisa m te fè nou? M pa t janm derespekte nou. Ou menm madam, m poko janm rankontre w yon jou nan vi m. Se nan telefòn m pale avè w, kisa k te fè m te pale nan telefòn avè w? Ou sonje m toujou di w sa, m gen still gen voice ou yo nan telefòn mwen. M pa janm delete yo. Lè w te di m, premye live m te fè lè m kite konpayi a, se ou k te rele k te fè m al fè l. Ou di m al defann tèt ou men manzè ap sal ou. Ou bliye, madam? Èske w bliye cheri doudou? Paske m genyen yo. Paske m konn sa lalwa aksepte, m konn sa lalwa pa aksepte. Toutotan m ap viv nan lakou New Jersey la, m konnen m pa ka lage voice ou. E m pa t ap janm fè sa tou, paske sa pa nan tanperaman m. M pa ti minè, m pa ti banben, m pa ti fanm. Je suis une femme, yon pyès fanm. Bèl otè, potokorik fanm. Lè w ap gade m, m se yon potokorik fanm. M pa yon ti kras fanm. Fanm pa fè bagay sa yo. Ok? Kisa m te fè? Se yon sèl bagay m te di wi. M di cheri, babe, nan bon lanmou ankò wi. Babe, pran konpayi an cheri. Ou konn sa m ap fè baby? M ap kite konpayi an. M ap tann tout pwodui k gen non m yo fin vann. Lè m fini, m ap fè yon pwodui ansanm avè w, n ap sòti l, epi n ap pwomote l ou menm pou w ka pran elan. Se mwen k te ba w ide pou w t al pran elan wi. E mwen k te ba l ide, paske se pa avè l m ap pale. M ap pale avè w madam. Paske se ou k fè m. Se ou k fè m, li pa janm kanpe piblikman pou l fè m. Se ou l itilize. M konnen l dèyè tout sa w fè m yo. Men l pa janm parèt piblikman, se ou k piblikman detwi m. Piblikman se ou k detwi m, se ou k fè m menas w ap tiye m. Ou di m si Peristil Mawou la pa ka tiye m, w ap fè l tounen w lekòl. Sa m te fè w madanm, èske m janm kontre w yon jou nan vi m? Se ou k te chache telefòn mwen w rele m, ou bliye? Se ou ki, malgre l pa t vle w pale avè m, li pa t janm ba w nimewo m. Se nimewo biznis mwen w te rele wi. E lè w te konn rele m, se sou yon lòt telefòn pèsonèl mwen m te konn mete l pou l ap tande tout sa l ap, tout sa w ap di m wi. Sa m te fè w? Lè w te vin ban m tout presyon sa yo. Sa m te fè w lè w te vin fè tout manti, fè live, w ap gouye avèk 3 pye w ki kole, m pa konnen w gen yon lòt pye pa dèyè, m pa konnen lè w ap danse se bouda w kole, pye w kole, kwis ou fon sèl avèk bounda w la. Sa m te fè w? Sa m te gen avè w lè w te vin fè yo a? Anyen. M pa janm fè w anyen. M pa janm di w anyen. M pa t janm anmède w. M pa janm reponn ou pou 2 zan. Li lè li tan pou sispann kreye viktim. Ou kreye twòp viktim pou vann krèm ou a. Si krèm nan bon, ou pa bezwen ap kreye viktim. Si krèm nan bon, ou pa bezwen ap fè yon seri de bagay pou vann li. Jis vann krèm ou. Pa kreye Stéphanie yon viktim. Paske sou nèt lan la nou tout gade nou wè sa krèm ou an fè pou Stéphanie. Sou nèt lan la, Stéphanie t ap itilize krèm Nerline nan po l pa t pete. Sou nèt lan la, mwen menm kòm temwen m potko nan vann krèm m ka di l. Kiyès ki pa konn sa? Sispann vin kriye pou pase pou viktim. Epi pou pandansetan w ap kreye yon viktim. Menm jan w te kreye m nan. Ou wè moun mwen vin ye kot jodi an madam, se ou k fè l wi. M pa moun sa non. M pa yon moun ki konn pale non madam. M pa konn pale, m pa konn gad moun nan je, m pa konn anmède moun, m pa konn nwi moun. Menm lè pou m pale mwen menm, m chwazi kriye. Se ou k kreye yon mons nan mwen wi. Se ou menm ki met yon dyab nan mwen wi. E ou k kreye m wi madam. Ou fè m pase pou viktim. Ou fè m pase pou yon bèt nwa. Ou fè m pase pou yon moun sòt. Ou fè m pase pou yon moun sal. Ou fè m pase pou yon moun ki san edikasyon, ki san fòmasyon, ki san matirite, ki san fòmalite. M pa gen anyen ditou. Epi m ale m pran tout sa yo, m fè yo tounen yon bonm, m foure tout anndan m pou m vin kanpe pou fanm, pou viktim ke w pral kreye yo. Ou kreye twòp viktim sou nèt la. Chak moun ou fin itilize, ou fè yo pase pou moun sal. Stéphanie potko gen 6 mwa nan krèm ou an lè kò l te pete non. Tout lè sa l t ap fè lebo l t ap vann krèm ou an. Ki prèv ou genyen ke l fè lebo l ap vann krèm ou an? Mwen m gen moun k achte krèm ou an sou sit ou a menm. M gen voice ou k ap di yo betiz krèm nan pete po yo, y achte l sou sit ou an. M gen voice ou k ap di yo betiz lè yo fin achte l sou sit la. Ou di w p ap ranbouse kòb. Mwen genyen yo. Se Stéphanie k fè krèm sa yo pou ou tou? So krèm nan se Stéphanie k ap bwase l? Èske se yon bagay Stéphanie ap bwase? So apre w fin pete po fi a konsa, menm si Stéphanie ta fè 1 milyon dola sou kò w, kò l pa ka repare non. Menm si Stéphanie ta fè 1 milyon dola sou do w, kò l pa ka repare. Kò Stéphanie pa ka repare, ou pa gen kòb pou peye l, jan w anvlimen po l lan. Si ou chaje Stéphanie 150 mil dola paske l t ap vann krèm ou ke w pa gen prèv ke l t ap vann nan, ke l te fè lebo, ou pa gen prèv ke l te fè lebo vre. Konbyen kòb l ap chaje w pou po l ou pete w dechire konsa, pou figi l ou itilize pandan dèzane ap pwomote krèm ou an? Ke m tande l pa ka kanpe devan gason, e jan l ye a vre la vre, ki devan ki gason l pral kanpe jan l ye a la? Ki gason k pral pran l? Se yon moun ou fini madam. Li p ap janm ka gen yon vi ankò avèk sa w fè po l la. Li p ap janm, se pa yon moun k ap janm ka fè anyen avèk sa w fè po l la, se yon kes dedomajman l ye. Si l rele w nan leta, daprè leta, fòk ou bay fich resi tout kote w achte krèm yo. Paske nou sonje nou te rele FDA pou mwen? Ban m di w kòman sa fonksyone lè FDA vin lakay ou, kòm ou te rele l pou mwen. Ban m di w madam. Epi w wè jan m bon moun, ou rele FDA pou mwen, m pa janm rele FDA pou ou. Ou tande sa? Lè w te voye FDA lakay mwen, m pa janm rele FDA back pou ou non. M pa janm fè sa. Paske m konn sa m genyen, ou pa genyen l. M pa janm mòde moun nan zo. Ou wè dechoukay m sòti avèk li a, se sèlman konsa m te ka ba w yon leson. Pa gen lòt fason ankò m te ka frape w paske m pa gen kè sa. M pa jan de moun sa. Lè FDA vin lakay ou madanm, ban m eksplike w kijan l fonksyone paske w ka pa konnen. Premyèman, FDA bezwen taks biznis la. Dezyèmman, FDA bezwen kote w achte krèm nan, konpayi kote w pral di l ke w achte krèm nan. Se si ke w pral di ke w achte l nan Alibaba. Se pa 7 mirak ou melanje avèk vazlin pou bat krèm. Paske se sa m tande ki resèt ou a. Kounya la, lè FDA fin fè w ba l moun k achte krèm nan, kote w achte krèm nan, yo pral konpare reveni w avèk valè krèm w achte nan men moun sa a. Si w gen reveni de plis de 1 dola de pli, fòk ou bay prèv kòman fè w gen 1 dola de pli. Si w gen yon lòt kote w achte krèm, kot krèm sa a? Kote krèm sa a? Lòt kote w achte krèm nan, fòk ou bay li. Paske w wè lwil pou kò m nan, se pa t nan men dam nan m te konn achte l. Se pa t li ki te konn fè lwil pou kò m nan. Se yon lòt moun ki te konn fè lwil pou kò m nan. Lè yo fin fè total tout krèm m achte nan men dam nan, enterè m fè sou li, lajan manman lajan an. Ou konn sa yo fè kounye a? Rès lajan an, konbyen mil dola k te rete m fè sou lwil la, yo bezwen konnen kòman m fè gen kòb sa a, kisa m vann ki rantre kòb sa a. Paske yo kontwole chak grenn rechonè, chak grenn lipstik, chak grenn sesi, chak grenn sela, fò yo jwenn li paske nou te ripòte l. Kounye a m ap fè tèt mwen cho, m di ki kòb, kote kòb sa sòti, kote kòb sa sòti? Epi se nan fè tèt cho, fè tèt cho, fè tèt cho, m fè chet se lwil la. Kounye a m rele moun ki vann mwen lwil la, pou moun nan ban m resi, pou moun nan ban m tout papye, pou m pwouve se lwil la ke m pa achte nan men dam nan ki fè kòb la vin gen fòs kote a. Fò w ka pwouve tout sa. Ou gen dwa di, oh, nan Alibaba m achte, nan AliExpress m achte. Paske on mwa w fè nan AliExpress, on mwa w fè w ap brase, non, fò w pwouve tout. So Stéphanie ou pa ka fè lanmèrd. Presyon. I call on your bluff. Stéphanie Pétion, pa gen moun ki ka rele w nan leta. First of all, ou fè yon avoka tape yon lèt voye ba Stéphanie pou chaje l 150 000 dola de domajman. Sa Stéphanie fè w? Nou tout sou nèt lan la kòm temwen nou ka wè Stéphanie fè 3 zan ap pwomennen krèm ou an tout kote malgre po l te chire. Ni ou ni Stéphanie se 2 moun ki pou pran prizon. Paske Stéphanie konn krèm nan ap pete po moun, li konn krèm nan ap chire po moun, li still ap vann li. Li still ap fè w fè kòb. Li still ap pwomote w. Li still ap pale de ou. Li still ap defann ou. Li still ap goumen pou ou. Li still ap kanpe devan mwen menm li pa konn pye m ni tèt mwen ditou. Paske se sa l wè w fè, se sa l swiv. Moun ki enmi w, ou chwazi fè enmi w, yo otomatikman vin enmi l. Kisa Stéphanie fè w? Ou pat vle pou l te fè w avantaj sou krèm nan l ap vann pou ou an? Se sèl ou menm ki pou gen kay? Se sèl ou menm ki pou gen Bentley? Se li k ap vann li, ou pa ka vann krèm nan. Ou pa gen koulè, po w pete, ou pa wè tout foto w se transparan avèk photoshop, avèk filter, avèk bagay li ye. Po pa w pete. Ou pa ka vann krèm nan, se li k vann krèm nan pou ou. Pandan l ap vann li an, ou pa t vle pou l t achte yon kay pou l dòmi. Okontrè, ou ta dwe bat bravo pou li paske l pa t pran kòb sa a, li depanse l nan sa k pa bon. Li pa t pran kòb sa a, li depanse l nan anyen. Se sè Mona k t ap jwe avè w. Se sè Mona k t ap jwe avè w. E sè Mona te timoun nan moman w t avè l la, m si ke kounye a l gen matirite nan biznis. Se li k t ap jwe avè w ki pa t save. Se li k t ap jwe avè w ki pa t fè yon bagay, ki pa t sere yon bagay pou demen, li kite w itilize l pou prèske 2 zan. Imaj li, tout afè l sou krèm. Krèm lan t ap menm vann nan Alibaba, w t ap vann li menm wi. W ap vann li sou nèt la pou san konbyen dola, w t ap vann li pou 1 dola nan Alibaba. Kiyès ki pa konn sa? Ki moun ki pa konn sa? Ke w achte krèm yo nan Alibaba epi w achte lòt krèm ou brase ladan yo pou fè yo vin fò. Kiyès ki pa konn sa? M pa gen pwoblèm avè w, m vle w manje tou. Of course fò w vann krèm ou an. Fòk krèm nan vann. Fòk krèm nan vann. Wi fò l vann fò w manje. Chanje resèt la. Retire chalè k nan krèm ou an. Krèm ou an depi lè w ouvè l sèlman sant li ka gate pou yon moun. Sa w ap brase ladan l yo pa bon. Paske krèm nan Alibaba a, ou pa konn ki krèm li ye. Ou pa ka jis melanje nenpòt bagay avèk li konsa. Fò w konn sa w ap melanje a. Fòk ou konnen sa ke w ap melanje a, ou pa ka melanje nenpòt fatra konsa. Fò w konn sa ke w ap melanje a. So ou menm ou pa konnen, ou jis bezwen fè krèm fò, ou pran bagay ou melanje, epi se sa k gate po moun yo. Depi nenpòt, avan 6 mwa Stéphanie te nan krèm ou ankò li te gentan pete, depi lè sa l t ap vann dechoukay? Depi lè sa l t ap vann krèm ou, te kwè lotrejou lè w te vin avèk dechoukay la, sa pa gen lontan non. Se lòt vye krèm nan ki te gentan pete po l wi. Te kwè se menm lòt vye krèm nan ou pran ou fè l tounen dechoukay la. Sa pa t gen lontan non. Lè sa a dechoukay potko deyò. Dechoukay potko deyò. Lè po Stéphanie te gentan pete a. Se lòt majik white la ki te gentan pete po l. Ou fè yon avoka voye yon papye ba Stéphanie. Avoka konn voye papye ba moun pou mande moun dedomaje moun. Stéphanie, pou yon moun dedomaje w, se yon kes pou kreye pou al nan kot, pou wè jij, pou jijman fèt, 2 avoka yo la, pou prèv mete sou tab. Yo dakò, jij lan dakò, li di a, Stéphanie, domaje konpayi sa vrèman. E fòk konpayi sa dwat devan lalwa wi. Paske depi anlè, Leta ka fout mare mèt konpayi an si konpayi an pa dwat devan lalwa. Paske kosmetik liy son liy ki trè sansib. Moun ki nan kosmetik. Ok? Fòk konpayi an dwat devan lalwa. Se pa yon konpayi kwochi konsa konsa. Fòk konpayi an pa gen fwod ditou. Kounye a konpayi a son konpayi dwat devan lalwa. Ou rive devan leta ak konpayi an. Ou pwouve ke Stéphanie domaje konpayi w lan ki anrejistre, ki peye taks, li pa gen fwod ladan, krèm ou pa gen fwod ladan, ou p ap achte krèm ou anba tab, ou p ap remikse krèm, paske nou chak gon bokal dechoukay lakay nou. Nou ka bay laboratwa pou egzamine sa k ladan. Chak moun gon grenn dechoukay lakay yo. Paske lè yo egzamine sa k nan men Stéphanie an, y al egzamine sa k nan men w lè yo jwenn se menm bagay li ye, so Stéphanie pa ka fè fwod. Stéphanie pa ka fè l, kòman Stéphanie fè l la? Madam, se menm sa k nan engredyen pa w la, Stéphanie, my advice to you, kenbe yon vrè bokal dechoukay lakay ou, bon dechoukay lakay ou, paske w ap gen bezwen l. Ok? Lè w rive nan leta, tou lè de, paske se ou k vann li, l achte 20 000 dola nan men w. Ou prezante tou de bokal yo, y ap voye nan laboratwa, Stéphanie ap jis di mande avoka l la pou gon tès ki fèt. Lè l rive nan laboratwa, kemis lan ap vini, l ap di, bon, se menm bagay, menm pwodui an. Kòman Stéphanie fè gate po moun? Kòman l fè kreye l? Kounye a l pral sue pou defamation of character. M pa konnen anglè a pa pou mwen. Difamasyon, paske w ap sal karaktè l kòm vòlè. Non sèlman w pete po l, ou abize po l, ou itilize imaj li, ou itilize kouraj li, ou itilize swè l, mantalman, moralman, ou itilize kòb li. Epi kounye a ou vle sal li. Li lè pou sispann kreye viktim. Nou pa pran nan pyèj sa yo ankò. Ou te kreye m kòm yon viktim. M pa vle viktim sou nèt la ankò. M pa vle viktim sou nèt la ankò. Vann krèm ou avèk dinite. Li lè li tan. Baz sa nou kreye ase de viktim. Mwen di w sa, m se te dènye viktim pou kreye. Ou p ap kreye viktim ankò. Ou kreye dènye viktim ou, Blondedy Ferdinand. M p ap ba w pase pou kreye lòt viktim ankò. Respekte moun ki mete nou sou moun. Respekte moun ki vann yon bokal krèm pou ou. Respekte moun ki sipòte w. Respekte moun lè tout moun te lage w, lè w pa t gen pèsonn ki t ap pwomennen pou ou. Fi sa anba tout live. Stéphanie Pétion se youn nan pi gwo pwomotè ki gen sou nèt la. Paske l pa dòmi, l pa manje, l pa bwè, m pa menm kwè menm dèyè l li lave pou l ap pwomennen. Gon ti respè. Menm si Stéphanie ta vòlè w kenbe l la men dans le sac. Ou pa gen dwa vin sou nèt la pou vin avili l. Ou itilize l twòp. Kò l sèlman. Kò Stéphanie pa bezwen anyen ankò. Kò l sèlman se prèv li. Kò l, krèm ou an pete tout kò l. Stéphanie son moun sur ki pa ka dòmi sou po l, paske po l gen pwoblèm. Stéphanie son moun ki sipoze al fon fiziko lopital pou l sere met la. Ok? W ap bezwen tout live ou te konn fè yo. E pa ke dam nan ka rele w nan leta, paske se pa moun ki pa ka, ki ka rele w nan leta. Ki pa ka rele w nan leta, pou kisa? L ap rele w nan leta paske l pete po w? L ap rele w nan leta paske l dekale po w? L ap rele w nan leta paske l rache po w? Hein? Depi 6 mwa, avan 6 mwa menm, lè Stéphanie kite Nerline, krèm Nerline nan pa t pete po l. Li te toujou vin live a ti mayo, ti bout pantalon l. Stéphanie se yon moun nou tout te konn wè a ti bout pantalon l. Li te gen ti mak pitit sou li, menm jan tout manman. Tout manman gen ti mak pitit sou yo. Mwen m gen ti mak pitit sou mwen. Se blonde light ki fade yo ki fè yo vin pran koulè m, but m still pa renmen tras yo. Tout manman gen mak pitit, tout gwo bounda m la gen mak pitit. Oh oh. Tout manman. Depi w griyen kò w fè pitit espesyalman ti gason fò gen ti mak pitit. Men Stéphanie kounya son rigwaz li ye. Ou fè l tounen yon rigwaz wi madanm. Kounya pou ap vin fè l pase lèd non. M pa gen pwoblèm avè w mwen di w sa. Pwoblèm m avè w pa pèsonèl. Li pap janm pèsonèl paske m pa janm kont ou nan vi m. Malgre tout menas ou fè m. Malgre tout betiz ou di m. Malgre tout sa w fè m m pap janm gen yon pwoblèm pèsonèl avè w paske m pa konnen w. M pa janm kont ou nan vi m. Pwoblèm mwen avè nou. Se sispann kreye viktim sou nèt la. Lè nou fin itilize moun, nou pa ka vin fè yo parèt lèd, fè yo parèt sal, fè pwomotè ap sal yo, fè piblik ap sal yo, fè ti kan gang nou gen Miami an ap rele nan live pou sal moun nan. Chache moun ki konn moun nan, fanmi moun nan, zanmi moun nan pou nou vire kont moun nan. Pa fè sa. Li lè li tan pou nou stop. Sa n ap fè Stéphanie an nou te fè m ni. Nou te fè sè Mona l. Nou fè anpil lòt moun ni, nou fè pè Jojo l. Gad jan n ap bouli madan pè Jojo. On moun ki goumen pou nou, on moun ki kreye nou. Si jodi a nou kap fè kòb, nou sipoze di pè Jojo mèsi. Ou panse on jou nan vi m ap janm ka derespekte Ralph? Si jodi a m ap pase sou nèt la konsa malgre se on moun, se premye moun ki te lage premye ti gout gaz la nan dife m nan, ki te fè l monte. Men osi se premye moun ki lage gout dlo a ladan l tou. E gout dlo a l kenbe l la, li rete la. Li pa janm lage gaz ankò. Fò m respekte lavi. Whatever sa Ralph ta fè m, ou p ap janm jwenn li sou Facebook. Li p ap janm vin sou Facebook. Menm si Ralph ta leve kò l fes atè, m p ap janm fè l. Paske fò w respekte moun. Fò w respekte moun ki met degouden nan bouch ou, ki met manje nan bouch pitit ou. Nou toujou di anvan n te sou nèt la, n te gen kòb. Sa n ap fè sou nèt la? Anvan m te sou nèt la, m te gen sesi, m te gen sela. Sa w ap fè sou nèt la? Si w te gen tout bagay sa yo, sa w vin fè sou nèt la? Kòm yon madan marye, yon fanm respektyez k ap gouye, brase ren w, fè makak sou nèt la pou w ka rantre degouden. Moun ki te gen kòb pa fè kaka sa yo. Ou wè m vin gouye sou nèt la ankò pou m fè degouden? Non, moman pou m te gouye a pase. Lè m te bezwen 8000 moun, 9000 moun pou gade m, 10000 moun pou gade m, 20000 moun pou gade m nan, m t ap vin la, wey, e, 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 m t ap gouye. Lè sa pase, m pa nan nivo sa ankò. Kounye a m nan nivo m parèt, m kanpe, m pwomote krèm mwen, m rale sòti. M pase nivo sa. Gen nivo depi w pase yo, ou pase yo. Lavi a s on etap li ye. Se sa k fè w pa ka wont kote w sòti. Ou pa ka wont mach eskalye w. E mach eskalye w li ye. Malgre nou jwenn èd, malgre nou jwenn moun ki ban nou eskalye pou nou pase sou do yo, paske nou menm pandan moun nan ap monte eskalye yo, nou menm nou vole tèt moun nan, bloup, nou monte nou chita sou tèt moun nan konsa. Moun nan, gade, nou lou sou tèt moun nan konsa. Moun nan malgre sa l ap monte eskalye avèk nou. L ap monte avèk nou. L ap monte avèk nou. Lè moun nan rive nan lòt eskalye, nou desann devan moun nan, ploup! Nou pa ka fè wonn pòt, nou ret la. Moun nan pase nan mitan janm nou. Li grenpe, l grenpe, l pase nan mitan janm nou. Li pase, l pran de mach eskalye ankò. Nou monte sou tèt moun nan ankò, nou ploup! Nou chita sou tèt li ankò. Wi, nou lou, nou lou, moun nan pa ka move. Wi, li mache, li mache avè nou sou tèt li. Li mache avè nou sou tèt li. Li janbe, li rive, l pran de mach eskalye ankò. Kote l pran de mach eskalye a, l pase devan nou ankò. Nou ploup! Nou monte sou tèt li ankò. Se konsa nou viv. Se kalmason nou ye. Se kalmason nou ye. Nou sal tè a, nou glise l pou tout lòt moun. M pa vle w kreye viktim ankò. M vle pou kanpe an fanm. Vann krèm ou. Ou ka vin la w di ti betiz ou, ou gouye gouye w, si se konsa krèm nan ka vann, pa gen moun ki may. E konsa m te konn vann. Lè m te kòmanse gouye, m te konn gouye. Si w still nan stad gouye toujou, ou still nan stad pou ap brase ren w lan toujou, pou vann yon bokal krèm, fè l. Mete mizik, m ap byen pase, m ap byen pase, ou bouke konsa. E konsa w ka vann, vann konsa, nou pa kè. Men ou pa gen dwa kreye viktim ankò. Stéphanie se jis on dezyèm Sè Mona, on dezyèm Blondedy, on dezyèm Pè Jojo, on dezyèm Tori, on dezyèm Chèl Sankan, on dezyèm Priz Tabak. Nou pase sou do twòp moun. Enough. Stéphanie pa gen moun ki ka rele w nan kot. Papye avoka yo voye bay ou a yo voye l bay tout moun. Lè yo pat vle cho m nan te sòti menm avoka kokorat tèt bòbèch sa se li ki te voye papye. Rezon k fè m te kanpe cho m nan m pat vle l sòti paske m pat vle ba moun vizibilite. Paske moun sa se nan devan m li te kole, menm nan twalèt m te ye l te nan sèn nan. M pat vle ba moun vizibilite m kanpe cho a paske m te vle kanpe tout bagay ki gen rapò avèk nou paske se te destriksyon m nou te vle. Pa gen moun ki ka rele w nan leta Stéphanie pou yon krèm ki boule po w ki pete po w. E m gentan fè w pale avèk yon avoka ou tande sa l di w. So m swete w kenbe telefòn li, m swete jan l di w pou vin wè l jodi a w al wè l vrèman pou l kapab ede w. Pa gen moun ki ka rele w nan leta pou sa w pa fè. Moun nan pa gen prèv pou l pwouve l. Krèm nan te pete po w! Premye krèm nan se li ki te pete po w, se pa krèm sa k vin pete po w. Po w te pete depi nan premye krèm nan. So si se krèm sa ou kopye w ap vann k ap pete po moun nan, sa vle di potko janm gen pwoblèm vrèman. Pa gen moun ki ka rele w nan leta pou yon krèm kosmetik ki fè w sa l fè w lan la. Daprè lalwa, jan avoka sot di w nan telefòn nan, lè w voye foto kò w ba li, li di w, li pa bezwen w dola. Avoka m met sou liy a Stéphanie an di, mwen pa bezwen w dola nan men w pou kes sa. Lè l al sou website la, li gentan fè run website la kote l chita, li di ke website sa fè kòb. Yo gen kliyan. Li pa bezwen kòb nan men Stéphanie, l ap reprezante Stéphanie san kòb. Lè Stéphanie fè kòb, kes la, la touche. Stéphanie Pétion di si se manti m ap fè. Yes, m fè l pale avèk yon avoka paske ou fè twòp. Ou kreye twòp viktim. Ase. Vann krèm nou. Se fanm nou ye tou. Kanpe sou nèt la, vann pwodui nou. Vann krèm nou. Vann afè nou. Stéphanie se yon malerèz, manman l still an Ayiti. Yon malerèz ki soti anba w, ki fè efò anba w. Mwen se anba m nou soti. Se anba sè Mona nou soti. Ki moun ki ban nou platfòm? Ki moun ki ban nou yon vwa? Ki moun ki ban nou biznis sou nèt la? Ki fè moun konn biznis nou? Mwen menm ak sè Mona. Jodi an la ou ka ap achte sesi, n ap achte sela, n ap woule Range Rover, n ap fè tout bagay sa yo. Tout se Blondie Ferdinand, sè Mona k ban nou yo. Paske se nou k ban nou platfòm nan. Se nou k ban nou fanatik. N ap pale fanatik, fanatik. Tout fanatik sa yo se fanatik Blondedy sè Mona yo ye. Moun ki fè side avèk nou, ki kanpe kont nou, pou nou. Moun ki te gentan twò renmen nou lè nou te anba vant nou. Nou pa gen fanatik. Nou gen moun ki pa renmen sè Mona k ap sipòte nou. Nou gen moun ki pa renmen Blondedy Ferdinand k ap sipòte nou. Nou gen moun, lè nou te anba vant Blondedy Ferdinand avèk lè nou te anba vant sè Mona, ki te gentan twò damou nou, lè nou fin itilize Blondedy Ferdinand, fin itilize sè Mona, moun sa yo still swiv nou, y ale avèk nou. Nou pa gen fanatik. Li lè li tan pou nou sispann kreye viktim. Li lè li tan lè n fin itilize yon moun pou n vin rele moun nan vòlè. Pou n vin rele moun nan tout non, pou n ba moun nan tout non pote, epi pou n ap kriye live. Epi pou n ap fè shipping sou do moun nan. Krèm ou an pa bon, l boule po moun, chanje resèt la. Krèm ou an boule po moun, ou konn ki valè kliyan m genyen k achte sou sit ou an k pa achte nan men Stéphanie? Ou boule po yo? Ou rache po yo? Ou vle vann krèm, chanje resèt la. Kòm ou gentan di w pral chanje resèt la, m ta swete w kenbe resèt vrè dechoukay la. Paske w ap bezwen l lè w rive nan leta. M ta swete w kenbe l paske Stéphanie genyen l. M ta swete w kenbe l. E gen lòt moun ki genyen l. Mwen m gen kliyan m ki genyen l, sa yo t achte nan men w sou sit ou a. Yo gen resi. So si w pa genyen l, y ap provide li pou ou lè w rive nan leta. Ou pa ka fè Stéphanie anyen. Ou pa ka fè Stéphanie anyen devan lalwa. Paske l pa fè w anyen, ou pa ka pwouve shit sa w ap di yo paske tout se manti. Se yon woulib w ap pran sou do Stéphanie. Krèm nan pa vann. Moun pa achte l. Tout moun ap di w po yo pete, tout moun ap di w po yo brile, tout moun ap di w rachonnen po yo. Kounye a w voye Stéphanie anba tren an. Pou tou di se li k fè krèm pa l k al vann, se pa vrè dechoukay la k ap boule po moun nan. Yes, se li menm cheri. W ap boule po moun lontan. E w kòmanse boule po Stéphanie depi sou Magic White. Krèm sa se ane dènyè la lè w vin avè l la, li vin fin fè rès travay la. Men w ap boule po l lontan. So, sispann tonbe nan pyèj moun sa yo, pèp k ap gade. Yes, dam nan sipoze manje. Yes, fò l fè biznis sou nèt la, menm jan ak tout fanm. Mwen m vle w kanpe se pou fè biznis sou nèt la. Paske gen ase pou nou tout, m pa ka vann tout moun Blonde Light. Ak ki kouraj? Bon, lè m fè yon espesyal, m prèske tonbe, kote m pral jwenn krèm pou m vann tout moun? Men chanje resèt ou a, chanje krèm ou an. Lè w pran yon jenn fanm anba w, pa pran l anba w pou l vin fè restavèk ou. Fò l grandi. Yes, fòk l achte kay. Bon, w ap fè lajan pou l pa achte kay. L ap pwomennen krèm tout lari a pou l pa achte kay. Kòman l pa achte kay la? E restavèk ou l ye? E rete l vin ret avè w? E timoun ou l ye? Yes, fò l achte machin. Dayè, lajan l ap achte machin nan pa dwe menm sot nan men w. Fi sa tèlman pwomennen krèm ba ou, ou ta sipoze fè yon grandyòz sou Facebook lan la, ou di l ou pral achte yon machin, vin chache m, jan w te fè pou manman m nan. Ou di m pral achte yon machin, Stéphanie, vin chache m pou w al avè m, pitit. Kote w ye la? Oubyen pandan l chita lakay li, ou fè yon kamera al swiv youn nan pitit ou yo, yo parèt, yo delivre yon machin devan lakay li. Jan fi sa pwomennen krèm ou pou ou, sa 20 000 dola fè w, pou w pa ta ka achte yon machin fè l kado pou 20 000 dola, pou 15 000 dola, pou 18 000 dola. Kòman se ti kòb sye l li fè pou l al achte machin nan? Kòman sa? Dat l ap pwomennen krèm sa pou ou? Pou l pa ta ka achte yon ti kay pou l rete, pou l pa ta ka bay 10 000 dola sou yon ti kay? Anben se egare l ye. Egare l ye. So paske l save ti kòb pa l, l achte nan men w pou 20 000, 30 000 dola. E l di w dwe l, lè w pral achte krèm ou pa gen kòb, se li k ba w 20 000, 10 000. Li di l live. So tout ouvè w ap ouvè kòb ou an, tout lajan w nou, se radòt n ap fè avè l, nou pa gen yon dola nan men nou vre. Pou pral achte 20 000 dola krèm se li k pou ba ou l, 10 000 dola krèm se li k pou ba ou l. Malgre l ap save, sa l save la l envesti l nan ou ankò. Epi kounye a pou soti pou denigre l? Poukisa depi lè l te konn ap envesti 20 000, 30 000 dola ou pa t konn poze tèt ou kesyon kote l jwenn kòb sa yo? Poukisa ou pa t konn mande kote w jwenn 20 000 dola sa yo w ap envesti a? Paske l te bon pou ou. Li te bon pou ou. Be, mwen live. Be. Baby. Mwen live, wi, mwen live sou Facebook. M ap rele w talè. Ok, baby. Ok, cheri. Poukisa? Poukisa w pa t janm di sa? Mwen m pa gen pwoblèm avè w, mwen di w sa deja. M pa gen zewo pwoblèm avè w. M jis vle w kanpe sou de pye w pou kò w. E business woman ou ye. Kreye taktik. Kreye teknik. Ou pase anba anpil moun, li lè li tan pou w ka kanpe sou de pye w. Dat n ap ba w bourad, ou pran woulib sou nou tout. Menm dam sa k anba w la, se woulib w ap pran sou li. Tout fwa w fè l vin kanpe devan m, ou depanse lajan fè videyo, ou depanse lajan fè sesi dan li, ou depanse lajan tout sesi sa, ou konnen l pa renmen w, ou konnen l pa gen san pou ou. Ou konnen l pa renmen w, ou konnen l pa real avè w, men ou fè l jis paske se konsa w ka vann yon bokal krèm. Ou fè l pou l kanpe devan m paske sa bon pouch, paske lè l rive yon kote l ap di, oh tèl krèm, tèl krèm, sesi sela. E pou sa w fè l wi. Malgre w konnen l pa renmen w. Ou konnen l pa renmen w. Mwen se pi gwo egzanp ke w genyen ki fè w konnen ke l pa renmen w paske tout sa l te konn di m de ou, lè m te di w yo, e kriye w te pete kriye nan telefòn nan. Ou konnen l pa renmen w. Kanpe sou de pye w, ou pran woulib sou ase moun. Ou pran woulib sou sè Mona, ou pran woulib sou Ralph, ou pran woulib sou mwen, ou pran woulib sou pè Jojo, ou pran woulib sou Chèl Sankan, ou pran woulib, nou pran woulib sou tout moun sou nèt la. Nou still poko ka kanpe sou de pye nou? Se, kòman, se mantalite biznis lan nou pa genyen konsa? E nou di nou nan biznis lontan. Nou di nou nan biznis lontan. Nou di nou nan biznis lontan. Li lè li tan pou nou kanpe sou de pye nou pou kò nou. Pouse tèt nou pou kò nou. Nou ban nou ase. Nou menm, nou ban nou ase. Ou pran ase. Nou pran ase. No more victim. Ou pap kreye viktim ankò. Si pou m monte live chak jou, chak lè w fin fon manti, pou m fè moun yo wè la rezon, until ou stop fè manti sou moun sou nèt la, e sa m ap fè. Paske nou fè 3 zan n ap fè manti sou mwen. Nou fè 3 zan nou di m vòlè nan biznis, nou di m sesi, nou fè tout pwodui nou, nou ba yo pote non sou mwen. Tout sa nou fè, nou sal imaj mwen ase. It ends here. No more. So Stephanie, ou pa fè anyen ki wrong. Sèl bagay ki wrong ki fèt nan konpayi sa, se ke po w pete, po w dechire. Avi, ou ka pa janm gon vi ankò. Ou ka pa janm gon gason ki fè vi l avè w ankò. E pou sa, ou merite yon dedomajman. Ou merite yon konpansasyon. Pou sa, daprè lalwa, pa gon jij k ap deny ou sa. Pa gon jij k ap di w non pou sa. Pa gon jij k ap di non pou sa. E avoka a sot di w sa. Li di w Stephanie, menm lè w t ap brase krèm madanm nan, li pa gen prèv pou l pwouve l. Kòman l fè konnen w t ap brase krèm? Èske l gen vwa w k ap di sa? Èske l gen kote w t achte krèm nan ki di sa? Èske l ka pwouve kote w te fè lebo a? Èske l ka pwouve sesi, l ka pwouve sela? E Stéphanie di non, l pa ka pwouve l. Avoka di ban m ba w yon lòt ti sekrè, menm si l te ka pwouve l, depi m parèt avèk menm krèm moun achte nan men w nan, l ap ba yon kliyan k achte nan men w krèm nan gate kò l. Menm krèm pa l la. Depi yo jwenn se menm resèt la, li still pa ka fè w anyen. E dezyèmman, menm lè w te fè kòb sou li pou po w li gate a, menm lè konpayi l lan ta pi konpayi ki pi dwat devan leta, li mennen w nan leta vre. Pou po w sèlman, li pa gen case. That's it. De viktim, de moun ki viktim. Ou pete po l, ou rache po l, li pa t konn kisa pou l te fè, li kòmanse vann krèm tou. Paske li rive nan yon moman, l wè pa gen moun k ap fè anyen pou li. L ap pwomennen krèm lan pou 3 zan, l vann krèm nan tou. And, ou pa t ba l siyen yon papye ke l pa ka vann dechoukay. Ou pa t ba l siyen yon papye ke l pa ka vann li. Krèm l achte nan men w pou 20 000 dola, ou di l pa ka vann li. Kòman l pa ka vann li an? Yes, fò l vann li. Achte l achte nan men w. Ou gen prèv ke l te antre lakay ou l te pran l? Èske w gen prèv ke l te antre lakay ou l te pran l? Kòman l fè gen krèm sa yo nan men l? Lè w voye lapolis lakay li an, Stéphanie, mande polisye a, mande dam nan kote m jwenn krèm yo. Paske se lakay li l vann yo. Stéphanie, sispann fè fanm sòt. Officer, ask her for me. How did I get her lotion? Because I don't go to her house. How did I get it if I did not purchase it? How did she get it? So yes, li ka vann li daprè lalwa. L achte nan men w, li se yon revandè, li ka vann krèm ou an au jour le jour. Live sur Facebook. W ap voye polis lakay li, lè polis la rive, Officer, how did I get it? Y ap mete yon minòt nan bra l pou vòl, se vòlè l vòlè l, yo pral nan bagay la avè l, nan pri 5 la avè l, l ap fè papye l, l ap siyen tout papye l, l ap pran yon jij, y ap lage l, lè yo fin lage l, l ap pran menm papye sa l pote bay avoka l te pote ban mwen an pou l sou bounda w. Ou kreye ase viktim. L ap sou bounda w, paske se achte l achte l nan men w. Daprè lalwa, li gen dwa a revann li. Li pa gen resi lè l t ap ba w kòb la, men l gen resi kote l te pran kòb la pou l pote ba ou. Lè w te vin pran l lakay li a. Li gen do machin ou rikòde nan telefòn li. Lè pitit ou vin pran krèm nan ki prale, plak machin nan sou non kiyès li ye. Li genyen yo. Ou kreye ase viktim. Ou fè nou ase mal jèn fi ki pa fè w anyen. Ki met manje nan bouch ou. Ki met lajan nan pòch ou. Enough. You done enough, my dear. It ends here. Now, stand on your two feet. As a badass bitch that you claim that you are. As the mambo that you claim that you are. As the mambo who give me a month to live. As the mambo who was about to turn her husband peristil into a school if I don't die. Stand as that bitch and sell your cream on your own. On your two feet, with your own strength, with your own courage, with your own face, with your own skin. Because we do want you to sell on the net. We're not trying to kick you out. But what we want from you is for you to respect your vendors. Is for you to respect your promoters. Is for you to respect the people that's putting money in your pocket. And I am Blondedy Ferdinand. I did this live on behalf of Stephanie Pétion. Someone who bashed me on Facebook, who bullied me on Facebook, who cursed me on Facebook, who said all the bad things about me on Facebook. But I stand today for what's right. Because I, for once, was a victim of yours, ma'am, Shell Creole. Thank you very much. Mèsi pou tout moun ki t ap gade. Bye bye.